Bondye beni nou. Alò, m p ap preche vre. M santi, alò m pa konnen pastè, la m te plis vle remèsye legliz la. M panse, alò pastè m ap fè yon ti dezòd, m ap rele Chrisnoudel ankò. M ap rele McKinley ankò. M sûr yo genyen kèlke mo de remèsiman avèk legliz la. Paske m sonje paran m te di yon bagay, li di separasyon dur. M gen yon gran frè mwen ki gen anviwon 34, 35 an Etazini. Sensèman, m pa gen kontak li, m pa gen nimewo telefòn li. Tèlman separasyon, m kwè gen yon franse ki di lwen, loin des yeux, loin du cœur, e konsa l di, m kwè sa. Sa vle di akoz distans lan vin fè nou pa twò kole ankò. Men si pastè Emmanuel fè yon ti tan l pa wè m, waw, li p ap santi l alèz. Donk, m panse byeneme sa yo gen yon dènye mo kanmenm. Nou chak gen yon minit, kèlke segonn pou nou di legliz la jan nou te renmen yo, jan nou te apresye yo. Bondye beni nou ankò yon fwa. M ap sonje premye lè m te vin isi an, e Tchia te akeyi m e nan sal timoun yo, m te gentan gen plas ki t ap tann mwen e nan sal timoun yo. M te santi tou ke m te tonbe yon kote, m te santi m te byen tonbe. M te jwenn, m te byen antoure, m te toujou jwenn moun k ap ban m konsèy, moun k ap rale zòrèy mwen, moun k ap kouri dèyè m, k ap di m rete sou chimen an, fè sa, fè sa, fè sa. E pou byen di nou, se te vrèman difisil a chak fwa ke m ap panse ke mwen gen pou m deplase la. Ta sanble a chak fwa ke mwen fini pa alèz ansanm avèk yon asanble, mwen fini etabli m, epi soudènman gon bagay, toujou gon vwayaj. M te Ayiti, m fin fè premyè misyon m ansanm avèk legliz lan, e vwala m vin Brezil. Apèn n ap pwogrese plis, gon lòt vwayaj ankò isi a. Men pa kont, mwen renmen nou tout e mwen konnen ke nou renmen m tou. E se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou. Nou chak la e nou trè espesyal pou mwen. E m p ap bliye konsèy pastè te konn ban mwen yo, e madan pastè, e staff mizisyen yo, moun nan kè adorasyon yo, m p ap bliye sa. Se vrèman, vrèman dur. E jenès la, m p ap bliye nou, travay nou te konn fè ansanm yo, se sa vin rive ke nou oblije deplase. Mwen espere ke nou toujou ini nan kè nou e m still toujou renmen nou e m swete Bondye kontinye fè wout ansanm avèk nou. Bondye beni nou. Bondye beni nou. E m sonje ke m te konn vin legliz la, m te konn vin vizite. Sa k te plis atire m, m p ap di plis, se te youn nan bagay ki te atire m, se te sens de l'humour pastè ki te fè m ke mwen vin antre legliz lan, m te vin ap vini plis, nan vini plis m te vin jwenn avèk Denis epi Beyi ki te gentan nan menm lekòl avè m Ayiti, Gédéon. Epi mwen vin etabli mwen te gen cheve, mwen koupe, mwen retounen nan aktivite legliz. Epi jiskaske ke mwen rive kote m ye a, mwen te nan kè d'adorasyon, nan koral, tout aktivite. E sa m ka di nou, m ka di nou mèsi anpil, paske depi lè ke mwen te vini, tout moun te akeyi m a bra ouvè, pa t gen, mwen pa t santi ankenn enèji negatif. Sinon, mwen pa t ap rantre legliz la. Mwen te kontan jan nou te akeyi m. E jiskaprezan, nou montre m lanmou ke nou gen pou mwen. E mwen pa pale avèk anpil moun, men nou pa close alò, men mwen pale avèk anpil moun, mwen santi lanmou ke yo genyen anvè moun ki legliz lan, anvè frè yo, sè yo. E sa m ap mande nou se ede nou priye, se ede nou priye pou wout la, nou konnen ke li pa fasil. Priyè pa janm twòp, priyè pa janm twòp, se ede nou priye, nou menm tou n ap priye, n ap fè pati sa. E ke gras Bondye avèk nou. Ya, Bondye beni nou. N ap bat pou nou gentan tèmine nan yon lè, jan pastè te di an. Ebyen, pou mwen menm, nou ta sipoze tande Nadine tou oubyen mèt pale pou li, li kenbe Danaël oubyen èske nou te fè? Ban m pale pou li. Padon? Pastè di fò l pale pase. Yeah. Donk nou ka bay Nadine yon mikwo dèyè a, n ap kite l okipe Danaël. Swa pa un chemin, ede m non madan pas, sombre et glissant, soit par la fournaise, et tout par le sang. Et dans l'affliction, et dans l'affliction, Dieu leur donne un chant. Son grand amour entoure ses enfants. Bondye beni nou legliz. Anfèt, mwen sonje lè m fèk vini bò isi an, nou pa t nou, yo te anfème yon kay ki te pou nou men nou pa t renmen. Men nou te jwenn yon fanmi ki te pran nou. Yo fè nou fonse menm lakay yo, se frè Bètran avèk sè Bètran. Moun sa yo, m pa gen mo pou m ta di yo mèsi. Yo pa t aksepte nou achte anyen pandan nou lakay yo. Yo te ba nou chanm kote yo konn dòmi pou nou te dòmi avèk fanmi nou. Avèk pastè, li toujou rann nou sèvis, men l pa janm vle, menm ke nou ta ba li yon bagay, li kite travay li pou l sòti avè nou. Li pa janm vle pran, nou konn, nou konnen travay li pou nou ta dwe peye l si l sòti lwen ansanm avè nou. Li pa janm vle resevwa anyen nan men nou. Nou di Bondye pap janm, Bondye ap kontinye beni li. Sè Maman, pandan mwen te ansent, si nou wè Mateus atache avè l konsa, se yon lanmou ki sensè, paske depi lè Mateus gen 7 mwa, se li menm ki te konn vini, li nan travay, li kite travay li pandan l nan poz, li vini lakay, li benyen Mateus, li fè Mateus manje. Si nou wè l atache avè l konsa, se lanmou Mateus ni Maman genyen pou li. Separasyon di anpil. Maman kriye deja pandan m nan travay la. Pandan jou m ap kite travay lè m ap separe avè l paske nou de t ap travay, nou de ayisyèn ki t ap travay menm kote. Li kriye men fòk nou deplase kanmenm. Nou di tout moun mèsi. Nou di nou mèsi anpil pou priyè nou. Fanmi nou pral deplase. Sensèman, nou konnen wout lan difisil anpil. Men avèk èd priyè nou, n ap rive yon bon pa. Ede nou priye, ede fanmi m priye pou tout bagay pase byen pou nou. Bondye beni nou. Amen. Nou remèsye legliz la anpil. Wè. Mardi si Dieu veut, nou. Jodi, si Dye ve, m solisite èd de priyè w pandan ke m panse se mardi de prière ki gen bò isi an. M mande pou nou kapab vini ansanm avè mwen pou ban mwen dènye mardi sa. Èske nou prè? Èske nou dakò avè m? Mardi si Dye ve, m swete nou vini patisipe nan priyè ansanm avè mwen. M chwazi madi sa. M sur tout moun ki te renmen mwen, ki te asepte kolabore ansanm avè m. Pastè, m chwazi madi pou tout moun ki te dakò, ki te renmen mwen, ki te dakò ansanm avè mwen, pote yon sòm pou mwen. Ou menm ki dakò, pote yon sòm pou mwen, yon mo de konsolasyon, nou swaf pou nou patisipe ansanm. M sonje te gon pastè ki te fè yon bagay lè sa li te antre Ayiti nan legliz kote m te ye, misye te rele Belda. Pandan misye ta prale, li te fè m kado yon kostim. Misye gen yon otè, misye te otè sa, kostim nan pa t bon pou mwen, men misye te di David, m ba w kostim nan. E, men vrèman, m pa t ap ka itilize l. Mwen di Bondye mèsi pou sa li fè nan mwen menm lè nou gen anpil feblès. M gen yon pastè ki te rankontre ansanm avè mwen Ayiti, li vrèman flate pou m rankontre ansanm avè li Etazini. Jan w renmen m nan, se yon gras Seyè a fè pou mwen konsa. Pastè eskize mwen nou te sipoze, m pa twò santi, m santi emosyon an jan wo. M te sipoze pale avè nou de Jenèz 37, kote Jozèf, Dye te leve li, e malgre Dye te leve li, li te pase de moman difisil. Malgre m santi ke, madi si Dye ve, nou santi n ap pase yon bon moman ansanm, m kwè, yon moman de priyè ansanm. M swete w ale avèk chapit sa. Anvan m ale, m vle fè yon bagay m te santi sou kè mwen pou m fè. M t ap mande frè Claudy èske ou prale pran bis frè Claudy? M santi frè Claudy sa vrèman epate m pou m te fè li, m pa konnen si m pa vle di tankou Pòl te di kèk bagay li di li pa di se Dye ki di l men li fè l. M santi frè Claudy si w te bay madan pastè yon kout men nan adorasyon an. M pa di e m santi gon pawòl ki twò louch pou m ta di, èske frè Claudy ta vin e kolabore nan plas mwen anvan m a sè Emmanuel. Anvan m mande frè Claudy si l kapab, m te vle mande sè Claudy èske w dakò sa m fè a pastè? Ou dakò? Yeah. Paske nou swaf byeneme pou ICI kontinye, kontinye. ICI gen kèk pòte ki kenbe l trè fò, se adorasyon, se lanmou gen ansanm. Paske nan tout enstitisyon legliz yo konsa yo konn gen, gen legliz se etid, se adorasyon, se tèl, se tèl kle yo genyen ki kenbe yo. Kidonk, m t ap renmen sa pandan jodi a e te frè Phelipe m ap pale la yon jou. You know that I'm going to speak one day here. You understand me? Yeah. One day I'm going to speak with us and day here. Menm si anglè a pa bon, m di l kanmenm. Anglè wi. Yeah. Madan Pastè Claudy, Madan Sè Claudy, èske ou dakò pou Frè Claudy vin bay Sè Emmanuel on kout pous? Oubyen tou m pa konnen si ou prale an janvye tou. E frè Claudy, e sè Claudy dakò sa? Amen. Paske ou konnen vi avèk sa fè m di sa frè Claudy e koz travay li. Byeneme, ICI pa dwe kraze. Sous aucune forme. Sous aucune forme ICI pa dwe kraze. Di moun bò kote w la patisipe pou ICI pa kraze. Gen moun ki poko di l. Di l patisipe pou ICI pa kraze. Ok. Frè Claudy, ou se youn nan nèg m renmen anpil. Sensèman, eskize mwen m pa gentan preche. Frè Claudy, èske w ka di devan legliz lan, malgre w konn nou difisil pou n kominike sou telefòn, èske w prè pou pataje kèlke moman ansanm avèk frè Denis, ansanm avèk madan pastè. Tout moun konnen nan legliz la frè Claudy se yon nèg ki vrèman kapab. Men frè Claudy. An, m pa tande byen. Non, tout au long de vi se anvan si ou pa al Kanada ou pa al Etazini, sè Emmanuel, frè Denis yo t ap bezwen patisipasyon sitou nan adorasyon nan pwogram legliz. Non, e kounye a mwen pa travay le dimanche ankò paske mwen renmen. Wè sè Emmanuel t ap tann sa. Men sè Emmanuel ranpli. Pastè sa, donk nan mwa sa a menm depi dimanch dènye, donk mwen te gentan pwomèt li m pa travay le dimanche ankò paske mwen renmen. E madanm nan pa t dakò tou paske m pa gen tan non sèlman pou legliz la, m pa gen tan pou fanmi m. Men sa vle di li yon ti jan paske li se pa jèn gason, se yon majè, se yon moun ki marye. Sa vle di tan m pa t genyen pou mennaj mwen, fiyanse, lè m te jèn, lè m marye m ba l tan. Donk sa vle di ke mwen pa travay dimanch ankò, mwen panse m ap legliz chak dimanch. Mwen renmen frè Claudy kostim Belinda te ban mwen an. An nou aplodi Senyè a pou sa byeneme. Nou tout byeneme pa gen mo, jan Nadine t ap di an, pastè, kèlkeswa moun nan, mwen remèsye nou pou lanmou nou, pou atansyon nou, menm ki te pataje yon bagay ansanm avè m, yon tan, yon bagay kèlkonk. Mwen remèsye nou. Ke Bondye beni se. Ke Seyè a ale lwen ansanm avè w pou ke wayòm Kris la ka vanse. M te di sa nan mardi de prière lan. Nou di son legliz entènasyonal. M t ap pataje yon bagay semèn pase avèk frè Philippe. Li di, Frè David, an nou kite pwen sa nan men Bondye, ou pa janm konnen. Gen moun nan nou m ka pa janm wè ankò, m sur gen moun nan nou, gen nan nou la mwen gen pou m rankontre ankò, swa Kanada, swa Etazini. M vle priye pou nou anvan m deplase. Soit par un chemin sombre et glissant, soit dans la fourrière et doucement, mais dans l'affliction, Dieu leur donne un chant. Ton grand amour entouré ses enfants. Papa Bondye ki nan syèl la, nou beni non w. Mèsi pou levanjil, levanjil ki ba nou yon grand fami. M gen kèk frè m sè m fè anpil tan m pa wè yo, men frè sè sa yo Senyè nou rankontre chak jou. E pafwa Senyè nou pataje de bon moman ansanm Senyè. Nou vin rekonèt vre lakwa de Kris alelouya li vin mete nou an sèl, li vin fè nou fè yon sèl. Nou beni non w pou tout sèvitè nou te rankontre sou wout nou. Mèsi pou asanble sa Senyè. Mèsi pou pastè Emmanuel a tout kolaboratè yo. Mèsi papa Bondye pou mizisyen yo, pou jèn fi yo, jèn gason yo Senyè. Mèsi pou dam yo, mèsi pou timoun yo. Mèsi papa Bondye m nan nou fè yon bon nonb de tan ansanm nap adore, nap louwe. Amèn. Nou rive nan yon moman Senyè nou gen pou nou separe nan jou yo. Nap mande w tanpri Seyè ou menm ki te avèk Izrayèl. Alelouya pawòl la di lajounen yon nyaj alelouya amen te avèk yo nan nwit yon dife te klere yo mèsi paske w prale avè mwen wap rete avèk ICI wap rete avèk asanble sa papa Bondye m nan amen ou menm ki konn leve moun menm jan w te leve Joseph ou te leve Joseph nan fanmi li pandan ke menm nan fanmi li te gen te fè konplo pou yo te detwi l. Te gen menm frè l ki te fè konplo pou yo te detwi Jozèf. Men plan ou te gen sou lavi Jozèf la, li te dwe reyalize kanmenm. Seyè, gen nan nou la, nou konnen ou gen plan sou lavi nou. Menm lè pafwa nou pase de move moman nan wout lan, menm lè pafwa nou tonbe nan wout lan, menm lè pafwa bagay yo parèt difisil nan wout lan. Alelouya! Yo lage Jozèf nan pwi, men w te gen pwomès sou lavi Jozèf. M vin konprann gon sèvitè ki chante. Li di, les promesses de Dieu ne failliront jamais. Mèsi paske w gen pwomès sou lavi nou. Tanpri ede nou a mache avèk pwomès la. Ede nou a vrèman kontinye avèk pwomès ou gen sou lavi nou. Mèsi pou ICI. Ke drapo levanjil ICI leve byen wo. Seyè, ke w fè de ICI yon gran misyon. Alelouya. Papa Bondye m nan, paske se ou k konn leve moun. Amen. Gon sèvitè di, ou pran moun byen ba yo, ou leve byen wo de la poussière. Ou retire le pauvre du fumier, ou retire endijan yo, ou retire moun ki pa kapab yo. N ap mande w tanpri, ale avè nou Senyè. Chak sèvitè ki pran desizyon sa, ou te reyisi a frè Jedson, ou te reyisi a frè Felipe, ou reyisi a frè Kenol, tout sèvant sèvitè w yo ki reyisi. Mèsi paske w ap pase avè nou. O non de Jezi, ke tout lo ki devan nou, ke tout bagay ènmi an fè, tout sòt denfeksyon, de maladi ki ta parèt sou wout timoun nou yo, dans le nom de Jésus Christ, nou mande yo ke disparèt. Ou kapab avè nou, kontinye avè nou, Seyè. Beni ICI, voye lajan nan ICI, bay gras, onksyon, pwisans, otorite lè yo kanpe devan demon, pou demon pa kanpe devan yo, pou maladi pa kanpe devan yo. Nou konte sou ou, paske prezans ou pi chè pou nou. O non de Jezi, mèsi Senyè, o non de Jezi. Tout moun ki renmen frè David, tout moun ki te renmen frè Christondel, tout moun ki te renmen men byeneme ki travèse yo deja, Madi si Dye ve, nou remèt moman sa, n ap dedye l ansanm avè nou, nou menm ki pral travèse l. Pote yon sòm pou nou, pote yon rekèt de priyè pou nou.